Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a se yon gran jou pou mwen, yon jou espesyal. E mwen remèsye Bondye pou kado lavi li ban mwen, li fè m kado yon lòt ane ankò, yon lòt rekòt kafe. M fin rèk timoun, m fin rèk. Men tout pou glwa Bondye, se yon gras espesyal paske gen anpil moun ki pa jwenn chans sa pou yo wè yon jou parèy. Paske gen moun ki te fèt nan menm jou avè m, gen moun ki te fèt nan menm mwa avè m, e nan menm ane avè m, yo gentan ale deja. Yo gentan ap pale de defen entèl. Men jiskaprezan, mwen la, mwen ankò vivan. Malgre sekous lavi a, malgre tanpèt yo, malgre gran van yo, malgre lam lanmè yo, men nou di mèsi avèk Dye, nou la, nou ankò vivan. E mwen pa etènye sou kabann lopital, mwen pa nan yon bòdèl jodi a, mwen pa nan diskou, mwen pa ap dòmi anba pon. Mwen, tout se yon gras espesyal, m di Bondye mèsi. Paske m sonje, manman m e nou twa l t ansent ansanm, m se marasa twa, de te ale, se mwen ki rete. E tout se rezon ki pou fè m di Bondye mèsi. Si lòt yo te ale, l kite m, gon rezon pou sa. E gen yon bi byen detèmine li te bezwen m viv. M di mèsi Senyè. E m vle remèsye manman m, ki se yon fanm kourajez e ki pa t chwazi abandone nou. Li pa t kite nou pou l te wè l te jèn fi, paske manman m fè nou trè jèn. Li pa t wè l te jèn fi pou l al chache brase lari a epi pou l kite nou ap drive. Li te rete, l mare senti l, malgre jan vag lavi a t ap malmennen avè li, men l te rete la avè nou. Mwen mèsi papa m, paske m se jèm ni. E mèsi manman a bèl ti papa sa, bon ti papa sa ou ban mwen. E mèsi papa pou bon ti manman sa ou te chwazi fè manman m fè pou manman m. Mwen remèsye nou chak e ki apiye m yon fason ou lòt, zanmi pwòch, zanmi lwen, tout fanmi pwòch, tout fanmi lwen, tout frè m, sè m yo, m salye nou, m renmen nou anpil, nou konn sa. E kounye a la, m twouve m nan peyi etranje, m pa viv bò kot manman m ak papa m, m pa viv bò kot frè m ak sè m, men l ban mwen yon pakèt, yon pakèt fanmi. Nan legliz kote m mache, tout sèvi m frè, m jwenn anpil sè, m jwenn manman, m jwenn papa, e m jwenn anpil sè, m jwenn manman, m jwenn papa, e epi ankò, YouTube ban m yon pakèt zanmi, yo sèvi m frè, yo sèvi m sè. M renmen nou timoun, m remèsye nou. E lè m lage videyo, nou toujou gade, nou toujou kòmante, nou toujou like videyo yo, nou pataje, nou ede m grandi. M di mèsi. Pa ta ka pase nan videyo sa a, m pa salye grantom sa a. Grantom ki nan vi m, Bondye fè m kado, ki se mari mwen, li Benson Kouachi. E avèk li, nou gen yon joli bebe, yon joli gason ki sot fete twazyèm anivèsè li la. Nou te akonpanye tout sa yo nan semèn ki te pase a. E jodi a, yon envitasyon espesyal m vin fè w. Jodi a, se lavèy fèt la. M grave videyo a nan lavèy fèt la. Demen vandredi, videyo a ap poste ki se fèt la. Men nou p ap fete vandredi a, n ap fete samdi. M pase pou m envite w nan fèt la. M konnen w pa ka pa la. Menm lè m pa t envite w, ou t ap gentan vini. Se pa envitasyon w t ap tann, men ou jis ap vini pou pwouve m lanmou w gen pou mwen. Pase m envite w, sa k ka vin prezansyèl, m ap tann nou. Sa ki vle vini, ki pa gen adrès la, ekri m, m ap voye adrès la pou nou. E sa ki ka asiste m au vivo, online, live, m ap tann nou samdi. E apati de 1 è, 1 è, 2 zè, lè a egzak, m pa konn kilè l ap, li gen dwa 1 è pou mwen la, l 2 zè pou ou. Men m ap fè l nan 2 zè nan lè Brezil. Nan lè Brezil, m di Bondye mèsi. Mèsi pou ekip, avèk ekip sa li ban mwen. YouTube ban m pakèt frè. Li ban m pitit tou wi, m pa t konnen. YouTube ban m frè, li ban m sè, li ban m pitit, li ban m fiyèl, li ban m parenn. Ou pa ta konnen. Odji, m vle salye w yon fason espesyal. Bazoudi, afè pa m. Ou pa ka ret atè. Johnson Prods. E poukwa pa Maestro Luc? Gwoup YouTube milyonè. Mezanmi, milyonè wi. Enben bon. Èlye m di nou, granmoun pa fè m byen timoun, kòmanse granmoun. Pa vre Nedj, lavi an egzil. Ay, Lindia, afè pa m, mes amours, m toujou sipòte m. Skinny, m konnen w la. Ou pap pa nan videyo sa, Agro Silencieux. Wendjou! Ayayay, ADM mwen yo. M konnen nou la, frè Tapia, Emerson. Mezanmi, m pap site, m pa fè evite jalouzi. Wilfranck, mon frè pa m. Toujou apiye m, toujou sipòte m. Mèsi anpil legliz ICI ki pran m pou yon pitit pou yo. Moun ou wè m pa site non yo pa fè jalouzi non, sèlman ekri sa nan kòmantè a pou m ka voye big up la pou ou nan live la. Dakò? Enben se te sa. Se te salitasyon e envitasyon. Jan m di nou an, mwen ap pale avè nou la nan lavèy fèt la. Videyo ap poste nan jou fèt la. Fèt la ap fèt nan jou, kòman, presedan? Dakò. M ap salye lafanmi mari m ki toujou apiye m. E li gen yon pakèt sè cheri pou mwen, tankou se sè m. Li gen frè cheri, tankou se frè m. Madanm frè l, tankou se sè m. Mari sè l yo, e tankou se, e kòmsi nou viv tankou frè a sè. Papa Fefe cheri, menm lè w pa sou YouTube, medam yo ap fè w jwenn videyo a. Yancy Bianca. Bizou pou nou, mes amours. M renmen nou. Gwo bizou. M ap tann nou. Enben ok. Se te yon plezi pou m te pase la. Pou m te pataje videyo sa avèk nou. Men avan m ale, kite m di nou, m vle salye yon moun trè espesyal. Li espesyal pou mwen anpil, li ede m anpil, li sipòte m anpil. Pami tout pil sa nou tande m sot site ki sipòte m nan, anben li antre nan lo a, nan pil la, li fè kare kontinye sipòte m. Oh, mezanmi, Ganmèl Magazine, mezanmi, gade PDG m nan. Ey, si ou gade tabòk manke pran. E pa PDG a non, moun espesyal sa m ap di a. Li se, kite l nan kòmantè a mwen. Radio Yahweh Inter, se li menm, se li menm. Bondye mete sou wout mwen tankou yon frè, yon zanmi, yon konfrè pou mwen. Nou nan gwoup ansanm. N ap dirije gwoup ansanm. Li toujou la, konsèy li toujou prè pou l ede m. Dèfwa li ofri sèvis, l ap ofri m sèvis ke mwen menm m pa menm konn si m t ap bezwen, ou konprann. E l dispoze, disponib pou l ede m, malgre pil chay li gen sou do l. OG, pa fè jalouzi non. Pa fè jalouzi. Pa gen moun ki ka pran manman w nan men w. Ditou pa. Tande, Bazou di afè pa m. Piga nou fè jalouzi. Menm jan w tande m ap site non moun la. Piga nou fè jalouzi. Anyen p ap chanje. Toujou de menm. Team Nicky toutan. Bon bagay. Bondye beni nou. Gwo bizou. M ap tann nou samdi a 2 zè. Ok, mes amours. Bondye beni nou. Ciao.